Jistis! Jistis! Jistis pou prezidan Jovenel Moïse! San prezidan an pa ka koule nan lib! Non! Non! Li pa ka koule nan lib! Jistis! Jistis pou prezidan Jovenel Moïse! Non! Non! Li pa ka koule nan lib! Medam, mesye, bonswa, byenvini sou chanèl Moun Afè Bon TV. Evidaman, non pa m se Jimmy. Ebyen, medam, mesye, lè nou leve, nou ap mande jistis pou prezidan Jovenel. M panse ke fòk nou vrèman pran sa trè trè o serye. E kote ke nou aprann nan kad jisteman anketè dcpj yo, medam, mesye, ebyen, mesye yo fin, non sèlman yo fin asasine prezidan, ebyen, nou wè ke jisteman gen anpil presyon, gen anpil menas ki ap fèt la aktyèlman sou anketè dcpj yo, kòmkwa pou ankèt sou prezidan Jovenel Moïse lan pou l pa abouti, medam, mesye, se anpil, anpil presyon, anpil menas. Genyen nan anketè yo ki oblije abandone, genyen nan anketè yo ki oblije kite peyi a akoz menas ke yon gwoup moun swadizan ki panse ke yo entouchab anndan peyi a, ebyen, se sa ke nou aprann la, medam, mesye, se ekstrèmman grav e nou wè ke jisteman, sa tonbe byen, sa byen tonbe pandan ke nou wè ke premye dam nan, li nan peyi an, nou wè ke jisteman, ankò la maten an la, li debake nan sid lan, nou wè tout moun ki ap sipòte l, nou panse se trè byen, men fòk nou pase a laksyon, medam, mesye, ankèt sou prezidan Jovenel, fòk nou kontinye mande jistis, e nou pral ba w plis detay a lenstan menm pa rapò jisteman a anketè dcpj sa yo ki oblije abandone ankèt lan, se trè grav, medam, mesye, e nou toujou di l, li pa posib, kòmsi pou n ap konstwi yon peyi, pou n tande kòmsi gen seri de anketè ki pa pran responsabilite yo, pou n tande gen seri de moun ki ap menase, bagay sa yo se yon bagay ou pa gen moun ki kapab konprann. E Pradel, m ap salye w, kòman w ye? E bonswa, nou salye tout zanmi yo, se yon plezi pou nou kapab enfòme yo. Ebyen Jimmy, e nou salye tout moun nèt, epi nou prale dirèkteman e nan kad enfòmasyon yo, se sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Ebyen lankèt sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse est au point mort au niveau de la direction centrale de la police judiciaire, sa nou ta rele dcpj a, se sa ke yon enfòmasyon fè nou konprann. Ankèt la li menm li pa bouje depi dcpj te transmèt ofisyèlman rapò envestigasyon preliminè avèk komisè gouvènman pou kapab fè swit de dwa, se sa ke yon sous ki pa vle yo site non yo fè jounalis konnen. Manda ke yo te emèt alankont endividi yo sispèk nan lanmò Jovenel Moïse yo, ebyen yo menm yo pa egzekite yo, epi konsène yo toujou ap mache lib o nivo de peyi Dayiti. E kote ke nan kad enfòmasyon yo ta fè konprann ke genyen Badio, nou konnen ke se youn nan moun yo ta akize dirèkteman, ebyen misye li nan rankont avèk PM, li nan plizyè rankont, ebyen li chanje look, kote ke misye li menm li ap ebyen mache, kote ke gen moun ki wè mesye Badio e dirèkteman ki li menm li te al achte nan yon makèt o nivo de Petyonvil, ebyen wè ke l ap mache lib. Okontrè, daprè sa sous la li menm li di, endividi sa yo ke yo di ke y ap chache yo, ebyen pa gen okenn rechèch bò kote lapolis ki pa menm okipe de mesye sa yo. E kan avèk sèvo entèlektyèl prezime e krim nan Joseph Félix Badio, non sèlman li menm li lib de tout mouvman li sou teritwa nasyonal la, men li menm li ap pwoteje pa otorite gouvèneman epi lapolis. E si prezime asasen Jovenel Moïse sa yo menm yo pa enkyete yo, ebyen anketè dcpj yo ki yo menm yo dwe pran janm yo nan kou pou yo echape avèk menas de mò epi pèsekisyon ki ap vini paske o nivo de wo kòmandman e lapolis nasyonal Dayiti genyen anpil presyon ki ap fèt sou anketè sa yo. Ebyen depi vandredi premye oktòb la, anketè dcpj yo ki t ap travay sou dosye ansasina Jovenel Moïse yo, yo menm yo konvoke yo pa Enspeksyon Jeneral de la Polis Nasyonal Dayiti, IGPNH, pou kapab eksplike sou fuit rapò pasyèl dcpj a, se sa ke sous sa li menm li di. Dokiman ki te deja fuite epi gen tenò nan phtk avèk jovenelis yo ki yo menm ki dispoze epi yo itilize pou kapab fè chante anketè yo, selon sous ki li menm ki deplore ke pa gen anyen ki fèt o nivo de yerachi polis nasyonal la pou kapab pwoteje mesye anketè dcpj yo. Se yon demand ke direktè jeneral enterimè polis nasyonal la Léon Charles. ki li menm ki mande avèk IGPNH pou l deside pou l kapab konvoke anketè dcpj yo afen pou yo menm yo kapab entimide mesye yo sou e pou ke ankèt la li menm li pa remonte jiska sèten endividi byen plase nan pli wo e nivo leta a, se sa ke sous la li menm li fè konnen. Léon Charles ki fè pati de moun ki yo ke yo konsidere kòm otè, ko-otè ou konplis prezime nan ansasina Jovenel Moïse. Ayiti se nòt la ke n ap li, yo di ke Léon Charles, li misye se youn nan moun yo sispèk ki konsidere, ke yo konsidere kòm otè, ko-otè ou konplis nan kad prezime ansasen prezidan Jovenel Moïse. Nan sa ki atrè avèk prezime otè, ko-otè ou konplis de ak repreyansiv, e genyen premyè enfòmasyon ke yo arive rekeyi ki pèmèt ke pandan ke prezidan Jovenel li menm li te gen tan pou l te kapab alète diferan responsab enstitisyon e o nivo de lapolis, notamman misye ansyen prezidan Jovenel Moïse, li te rele komisè divizyonè Jean Laguel Civil, li te rele tou kowòdonatè sekirite prezidansyèl la, li te rele komisè polis Dimitri Herard, epi li rele li te rele ki responsab USGPN, ebyen ansyen prezidan Jovenel Moïse tou li te rele Léon Charles ki se direktè jeneral pnh la, epi enspektè jeneral André Jonas Vladimir Paraison. O kou de apèl sa yo, pou yo te ka pote sekou, ebyen viktim nan li menm li te fè pa de fòt detonasyon ozalantou de domisil li, epi te gen yon atak iminant nan rezidans li, epi li te òdone avèk moun sa yo, ebyen pou yo menm yo te kapab vin pote ranfò paske lavi li te an danje. Enben sa, si nou ap li pati sa, se nan ekstrè dcpj a, nan rapò e dcpj e li menm li bay nan paj 108, jan ke nou te li l, nou te di w sa deja. Ebyen, fristre, menase de mò, ebyen, anketè dcpj yo, yo menm yo santi yo pa pwoteje pa siperyè yerachik yo, ebyen, yo deja kite peyi a pou yo kapab mete yo an sekirite, se sa ke sous la fè n konnen. Depi nan ane 2019, plis pase yon ventèn anketè dcpj, don 10 e pou sèl ane 2021 an, yo arive kite enstitisyon an an rezon obstak ke yo menm yo ap rankontre e nan kad travay yo, se sa ke sous la fè n konnen. Ebyen yo enfòme n tou ke o nivo de polis nasyonal Dayiti e genyen polisye dcpj yo ki ap ankete sou prezime chèf gang yo e Tòsè la ke yo rele Vitelhomme Innocent, ebyen yo oblije abandone envestigasyon an e genyen anpil nan yo ki oblije kite peyi a aprè ke lajistis o nivo de Kwadèboukè an konplisite avèk wo grade de la pnh yo menm yo te konvoke yo nan IGPNH. Selon sous la, fristrasyon ki ap akimile epi ki ap monte pami anketè dcpj sa yo, ki yo menm, yo pa janm ba yo pèdiyèm, paske lè w al fè travay sa fò gen pèdiyèm, alòske lòske yo menm yo ta arive deplwaye yo, ebyen an pwovens, ebyen nan kad ankèt, poutan e genyen pwovizyon o nivo de bidjè pnh la. Ebyen yo dwe nouri yo pou yo kapab asire lojman yo diran sejou an pwovens apati de pwòp fon e ke yo menm yo genyen. Ebyen sa di ke si w wè anketè yo ap fè l, se avèk fon pa yo ke yo fè l o nivo de direksyon jeneral, ebyen yo pa ba yo pèdiyèm. Gen yon anòmali ki ekspoze nan kad ankèt la e avèk tout sòt de tantasyon, se sa ke Sous la li menm li te deplore o nivo de pwofesyonalis epi detèminasyon polisye yo ki yo menm ki ap travay nan yon kondisyon ekstrèmeman difisil. Ebyen sous la li menm ki t ap pale ansanm avèk yon konfrè nou, li di li egalman deplore e ke pa gen volonte e o nivo de sèten endividi o nivo de la chèn sekiritè epi gouvènman ki yo menm ki ap maniganse pou kapab anpeche aboutisman ankèt la sou ansasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Ebyen yo soulinye ke se sa ki fè anketè sa yo menm yo wè ke yo pa anfòm, ebyen yo blije kite peyi a, ebyen paske yo di ke yo pa konprann kisa kap fèt la paske gen anpil nan moun sa yo ki te finanse asasina Moïse yo e ki yo menm ki responsab omwens 2 bank de la place konsène nan afè sa a. Sa vle di ke o nivo de bank yo tou, paske nou konnen ke lajan yo te pase e o nivo de bank yo, ebyen o nivo de anketè yo, piske yo genyen omwens gen 2 nan bank sa yo ki responsab bank yo ki yo menm ki nan dosye sa tou. Ebyen grefye ki t ap travay sou dosye yo sou dosye sa tou yo menm yo jwenn anpil e menas de mò. Ebyen kanta mèt Carl Henry Destin sipleyan jij o tribinal de pè de la komin de Petyonvil ki li menm ki fè e konsta krim nan ebyen li te oblije kite peyi a. Jovenel Moïse ansyen prezidan peyi Dayiti ki te ansasine nan lannwit 6 pou louvri 7 jiyè 2021 nan rezidans prive li Pèleren 5 ebyen pa yon kòmando de mèsenè e kolonbyen ameriken orijinè e Dayiti. Omwens gen 47 sispèk nan yon kenzèn e kote ke gen yon kenzèn de polisye ayisyen ki arete nan e kad ankèt ouvèt sa sou krim nan. Sa vle di ke an gwo nou sot ba w kòman ke enfòmasyon an li menm li ye, ebyen n ap di w ke o nivo de anketè dcpj yo, yo oblije kite peyi a paske yo gen anpil menas sitou menas ki soti o nivo de wo grade nan lapolis nasyonal Dayiti. Wo grade, n ap pale de jisteman DG Léon Charles, antwot ki pa pran responsabilite l, medam mesye, se antwot, hein, Pradel? Wi, m panse ke se sa, sa vle di ke e fòk ke mesye yo menm yo ka pran responsabilite yo paske nou konnen ke e bon se sèl peyi Dayiti, m panse lè ke on prezidan konsa li ta li mouri e piske gen yon direksyon direktè jeneral lapolis ebyen yo te sipoze e arete l pou li menm li kapab al al reponn kesyon e gen yon pakèt bann gwo chèf ankò yo ta sipoze arete yo e paske sitou chèf nou konnen ke e yo te di e prezidan Jovenel li menm li te rele men pou jis kounye a pa janm gen anyen ki fèt nan dosye sa, se yon dosye ke nou menm nou ap swiv. Nou prale rapido presto pou n di w ke o nivo de Martine, ebyen n ap di w ke mezanmi se yon pakèt bann moun ki sezi ansyen premyè dam repiblik la Martine Moïse ki li menm li vizite kèk kote nan sid jodi dimanch 3 oktòb 2021 an, kote machin pa rive. Kote politisyen isit yo menm yo pat arive al rankontre ak peyizan yo apre pasaj tranblemanntè a. Dè milye de moun ki yo menm ki ta ale e rankontre Martine Moïse, ebyen ann gade videyo kòman sa te ye epi tou premyè dam nan li menm li te fè yon deklarasyon, li te pale ansanm avèk popilasyon an. Ann gade kòman sa te ye anbyans o nivo de gran sid peyi Dayiti jodi dimanch ki se 3 oktòb 2021 an. Men manman, men manman! Banm solisyon nan bèj la! Se bèj la m bezwen, m ka degaje pou m manje. Li mèt mache, e nan zòn li ye la, e lakay li ye la. Mache, mache, mache. Lè dlo a desann la, lè dlo a desann la e kouri nou kouri kite kite dlo a fè mèvèy li. Al vizite pi ba, dèfwa. Dèfwa pa bon, al vizite pi ba. Dèfwa, dèfwa. Nou sipoze pale alafwa, kòman nou pale? papa. Tout manman e avèk pitit san papa yo ap viv. Gade sa w ka fè pou nou ak lekòl la bèj la. E sa nou mande kay nou kraze, si nou ta rete nan fèm, e moun ki nan lwaye a yo tou, tout moun, e de bò Bondye yo ye nan peyi a. Diri a bon enpòtan, manje a bon se vre, men lè kou dòmi an, Sa fè m mal anpil, lè mwen se pou tout bon m pa t ka vini, men m te reziye m. M konnen te gen pwoblèm pou yon ane, yon jou pa t ap bloke. Men jodi a jou a rive, m vini vin bò kote nou pou m di nou ke m la, m p ap lage nou. M konnen batay la difisil, m konnen bagay yo di anpil, men m bò kote nou, men m bò kote nou nèt. Mwen kontan de akèy ke nou ban mwen jodi a. E nan kè nou pou ta ye, pou ta wè. Paske m wè jan nou kontan wè m, e mwen menm tou fò nou ta nan kè m pou nou ta wè jan mwen m kontan wè nou. Paske se lanmou ke nou youn nou gen pou lòt. Jan nou menm nou renmen m, e jan mwen menm mwen renmen nou. Nou pa bezwen kole sou kamera moun nan konsa. Paske mwen menm avè nou, nou sanble. Nou pa bezwen kole sou kamera moun nan. Se ou k reprezantan nou. Men lòt bagay ki fè m kontan ankò, se ke m pa al kote jij la pa reponn kesyon l. Pa souke kamera a menm. Avanse pou prezidan Jovenel ka jwenn jistis. Paske jistis la m ap mande l maten, m ap mande l a midi, m ap mande l aswè, jiskaske m jwenn li. Paske premye sousi m genyen, se ke fò prezidan Jovenel jwenn jistis. Men pandan m ap mande jistis la, m p ap chita, m ap kontinye travay avè l. Jodi a m vin, men mesye yo pa pou lòt kote, paske gon seri de travay pou m te kòmanse fè, tankou plante kafe, plante kakawo, plante lòt ba diri, eksetera. M ap al kontinye, m ap al bò kote moun yo pou kontinye plante bannann jan moun nan di a. Plante bannann nan, ke nou nou ka jwenn manje pou nou manje. Nou konnen m renmen nou anpil, men lanmou sa a ke nou youn gen pou lòt la, n ap kenbe l fò, paske fòk mwen di nou, batay la fèk kòmanse e nou pa ka lage, paske nou pa gen dwa lage. Batay la fèk kòmanse. Mèsi anpil. Prezidan ou nan kè nou! Prezidan ou nan kè nou! Prezidan ou nan kè nou! Nou tande medam mesye, prezidan lan ou nan kè nou, batay la fèk kòmanse e nou tande l medam mesye, ebyen Martine Moïse trè emotif e nou wè popilasyon an fè l yon sipriz, popilasyon an pwouve l ke y ap mache avèk li e nan sans sa nou di bravo, bravo e nou wè ke jisteman nou wè li fatige, se nòmal hein, li fatige men li trè detèmine. Bravo a la première dame medam mesye bravo bravo m konnen nou te gen anpil nan nou ki wè video sa yo men gen gen kèk sekans nou gen dwa pat gen men sa fè nou plezi dèske nou wè la première dame ki an aksyon konsa wi Pradel nap avanse. Wi nou tap tande li se premyè dam ansyèn premyè dam nan madam Martine Moïse lòt enfòmasyon ebyen daprè direktè ansyen direktè jeneral polis nasyonal la Mario Andresol nan yon tweet ke li menm li fè sòti li afime ke li menm si l te direktè jeneral lapolis li tap mete l a la dispozisyon de la jistis avèk polisye k chaje sekirite prezidansyèl yo nan kad ankèt sou ansasina Jovenel Moïse. Ebyen li di si li menm li te nan tèt lapolis sa o moman de dram sa. Sa vle di ke Mario Andresol ebyen misye gen plis santiman ke direktè jeneral sa paske li menm li pa pyès met li pa mete li a la dispozisyon kote ke li vag ensekirite paske gen anpil moun sitou nou konnen ke mesye Leon Charles se moun latibonit, moun latibonit senkyèm seksyon. Moun Latibonit yo di yo wont kote ke mesye Leon Charles monte kòm direktè jeneral li pa bay anyen tout sal fè li echwe e kote ke e dram e vilaj de Dye li echwe men a notre jou la li sot al fè yon lòt bagay ankò li echwe sa vle di ke li pa gen pyès plan anpil moun di ke mesye Leon Charles ebyen madanm li lotbò pitit li lotbò ebyen yo ta gen kritik ke yo fè li gen anpil moun ki di ke ebyen prezidan Jovenel pat konn tande moun paske ou pa ka pran yon dyaspora ou pran ou vin mete direktè jeneral lapolis ebyen ou konnen ke depi ou mete moun nan li sot lotbò li pa gen pyès moun isit ou pa ka pranl pou metel nan tèt lapolis ebyen Leon Charles non Pradel m pap kite sa pase m pa panse se akoz ke li se yon dyaspora m panse ke se sitou akoz ke DG Leon Charles se yon ajan doub li ye se yon moun kap travay pou anbasad amerikèn Se pa yon moun ki gen enterè peyi Dayiti. E nou pale, bon, nou wè DG Leon Charles, se pa senpleman li menm. tout e swadizan e DG sa yo, yo tout se enterè anbasad ameriken ke y ap itilize. Se pa lefè ke l soti nan dyaspora. Lè n pale de dyaspora, Lè n pale de dyaspora, nou pa vle di ke se moun ki e lòt bò, sa vle di ke misye li menm li vini o nivo de lapolis la, se kòm se yon dyaspora li, paske li te direktè jeneral an 2004, nou sonje kisa k te pase, ebyen misye, lè ou konnen lè moun nan gen anpil tan l pa vin nan peyi a, ebyen yo konsidere l kòm yon dyaspora, e e sa k fè ke yo di Léon Charles sa tou. Genyen yon kominike de près ki soti la, e kote ke gen enjenyè epi achitèk solidè e peyi Dayiti, ebyen yo sot pale de Ayiti gen yon ka kidnapin, enjenyè epi achitèk solidè peyi Dayiti yo, yo kondane anlèvman responsab fim Tessina SA epi yo egzije demisyon direktè jeneral AIPNH la, Léon Charles. Pòtoprens, 3 oktòb 2021, Ann Ayiti, sitiyasyon sekiritè e peyi a li vini de pli zan pli prekè. Ebyen gen gwoup ame o nivo de peyi a ki benefisye konplisite anpil nan otorite politik epi ekonomik yo ap miltipliye un peu partout atravè peyi a, ebyen patikilyèman nan kapital ayisyèn nan Pòtoprens kote ke bandi yo menm yo e pa genyen e okenn krent, yo pa kache fòfè yo, e kote ke yo san krent, yo egzibe e zam yo, yo montre zam yo, epi avèk minisyon ke yo menm yo genyen, ebyen sou rezo sosyal yo, ke anpil moun gade, lapolis nasyonal, ki li menm ki te dwe ap pwoteje popilasyon an, li sanble ke e li menm li depase pa sitiyasyon an. Jodi a popilasyon an ki apovri de jou an jou e swit ansanm avèk anlèvman manb nan fanmi yo e sou zye enpwisan e polis nasyonal Dayiti a. E lidèchip Léon Charles, direktè jeneral polis nasyonal Dayiti a, ebyen li mete an koz e sitou aprè e operasyon echwe Vilaj de Dye le 12 mas dènye, 1 jou pa pase san ke e pa genyen yo pa anrejistre plizyè ka de kidnapin ou dasasina a Pòtoprens. Ebyen le dènye ka an dat se lanlèvman youn nan responsab fim Tessina SA yo, Jean Marie Ferrer Michel e li menm ki se pastè nan legliz Jezi Center epi avèk 2 lòt manb de asanble sa pa e endividi byen ame sa yo e ki yo menm ki pote inifòm Unité Départementale de Maintien et de l'Ordre udmo. Antretan, depi dram 12 mas dènye nan Vilaj de Dye, Direktè Jeneral Polis Nasyonal Dayiti a, ebyen misye li menm se òganize des points de rencontre, konferans de près, ebyen e pou li menm li kapab anonse mezi e ki pa enkyete jiska dat bandi yo, ebyen fort de son incapacité et à donner les résultats à la tête de la direction de la PNH, Léon Charles doit tirer la révérence. Ekip enjenyè yo, yo menm yo di ke mesye Léon Charles, ebyen piske ou la, wi m panse ke se sa, e nou panse ke yo di ke Léon Charles monchè ou la, e premye fwa ke moun antre nan sitiyasyon sa kote ke Léon Charles li la, ebyen e kòmsi ke l pat la, ann mete pou n wè, depi sou ansasinay prezidan Jovenel Moïse, nou panse ke mesye Léon Charles te sipoze demisyone pou li te mete l a la dispozisyon de la jistis paske se sou pouvwa ke yo ansasinen on prezidan, se ou menm ki direktè jeneral lapolis, prezidan rele w e la paske nan rapò dcpj a gen anpil koze ki atè sa k fè ke mesye yo ap bay presyon ansanm avèk anketè yo. Lè w pale de presyon, Pradel, nou pa konn kiyès apeprè ki ap bay presyon konsa, Kiyès ki ap fè presyon sa? Bon, sa vle di ke, men nan nòt la yo di ke se anketè yo, yo genyen, yo konvoke yo depi premye oktòb pou y al reponn kesyon IGPNH, sa vle di ke nan enspeksyon jeneral pou ale, lè w ale yo gen dwa tou kenbe w, yo gen dwa regle lòt koze avèk ou, paske se anketè yo ap mennen afè yo, yo pa bay nèg yo pèdiyèm pou yo menm yo kapab fè travay yo. Nou panse ke gen anpil moun ki jodi a yo di yo bouke, sitou moun Latibonit, paske Senmak, e nou sonje ke nan okazyon fèt Senmak, enben Léon Charles li menm li te vin Senmak, enben kote te gen anpil moun ki te kanpe anfas yo, te di ke l pap asiste mès la toutotan ke l pa la, enben l oblije l ta ale. Léon Charles antanke ti nèg senkyèm seksyon, antanke moun e Latibonit, ebyen m panse ke gen anpil moun ki wè ke yo pa wè Léon Charles de bonè paske e sou rejiman l lan, ann gade pou n wè tout plan ke li menm li e prepare, ebyen yo echwe, ebyen sa fè ke gen anpil moun ki di ke fòk Léon Charles li menm li kapab tire la reverans. Voilà, tann yon segonn, Adèle. Bon, pandan n ap, bon, se si e sèten, DG Léon Charles, misye ekspire, hein, li pase dat. Fòk nou ta ranplase l imedyatman, men m ap poze nou kesyon sa, E pa kiyès nou wè ke nou te kapab ranplase DG Léon Charles? Se si e sèten nou konnen gen anpil moun ki konpetan anndan peyi an, men kiyès serye, kiyès moun serye nou wè ke nou te kapab ranplase DG Léon Charles? Men senpleman nou di, nou menm bò kote pa nou, nou pa vle tounen avèk ansyen sa yo ki te pase la deja, ki pa t bay rezilta. Yon ekip nèg ki pa t janm bay rezilta, m panse ke menm lè n ap mande chanje DG Léon Charles, men nou pa pral pran an vòlè sa yo ki te pi mal. Hein? Se amelyore, se chanjman nou bezwen, nou pa ka fè bak. Deja nou fè ase bak konsa. Donk, m panse nou kapab konprann, medam, mesye. Men se si e sèten, ou pa ka kòmsi arete Dimitri Herard pou n pa poze kesyon sou DG Léon Charles. Se pa, li pa klè, se pa klè. Teknikman, yo te dwe kòmsi mete misye an izolman. Sa se klè e nèt. E antouka, n ap swiv e n ap di medam mesye, fò nou kontinye batay lan paske jan nou wè l la, ebyen y ap bay anpil presyon pou ankèt lan pa pouswiv e nou te konn sa. Nou te toujou, tout moun t ap di l depi premye jou, nou te gentan di fòk gen yon ankèt entènasyonal paske mesye sa yo yo pwouve enkonpetans yo, yo pwouve ke malerezman peyi Dayiti, ou pa ka al ankenn kote avèk yo. Ou imajine m konnen nou plizyè ki gen tè nou, nou plizyè ki ta vle e pwogrese, ki ta vle vin pran retrèt nou anndan peyi an, men li pa posib avèk kriminèl sa yo nou gen la. Si prezidan Jovenel gen mizè pou l pou yo konn kiyès ki asasinen l, alevwa ou menm, alevwa mwen menm, alevwa yon senp ti malere medam mesye, se sa n ap di la wi. Bagay sa li fè se yon wont li ye pou peyi an e sitou moun sa yo ki ap bay presyon an fòk nou mare yo medam mesye, fòk nou fini avèk yo paske pa gen yon peyi. Paske e lòt bagay, nou pa ka banalize bagay yo konsa, kòmsi rien n'était. Yo asasine yon prezidan, yo fin asasine prezidan, men kounya y ap bay presyon ak moun k ap mennen ankèt lan. Medam, mesye, èske nou konprann? Se grav, se ekstrèmman grav, e pandansetan nou wè popilasyon an ap mache kòmsi rien n'était. Medam, mesye, si nou pa leve kanpe, pwochen moun ki pral mouri a se ou menm, se ap madanm ou, se ap pitit ou, ou pa t leve kanpe, ou pa t fè anyen, paske se pa t, paske ou pa t ap sipòte prezidan, paske se pa t pouvwa pa w. Non! Jodi a la fòk ou konprann ke si yo pran prezidan sa, ou, you are next! Ou se pwochen an, e nou pa vle l two ta. Pradel, wi, ann avanse. Wi, n ap avanse, n ap di w ke o nivo de peyi Dayiti, ebyen jodi a kèk endividi kidnape yon pastè e legliz. Ebyen fenomèn ensekirite a ki ap vale teren nan peyi Dayiti, nèg ak gwo zam ki abiye ak inifòm lapolis rive kidnape pastè Jean Ferre Michel nan legliz Jezi Center ki nan Dèlma 29, Pòtoprens, jounen dimanch 3 oktòb la. Ebyen se yon dosye ke anpil moun yo menm yo ap swiv. Ebyen n ap di w ke evolisyon nan dosye kidnapin andedan legliz Jezi Center a, kote ke bandi yo pa sèlman kidnape pastè Jean Marie Ferre e Michel, yo kidnape tou responsab kafe Selecto a, Norman Winer ansanm avèk Isabelle e de Vendejis, m panse ke e Vendji, m panse ke se moun sa yo yo arive e kidnape, sa vle di ke mesye yo tèlman alèz nan peyi a, ebyen yo mete inifòm pou yo menm yo kapab fè fòfè a. Ebyen selon temwen gen prezime bandi yo ki te komèt fòfè a, ebyen yo te an inifòm de inite spesyalize udmo pou moman kote ke prezime bandi yo ki an kontak avèk madan pastè a pou yo ka planifye kondisyon liberasyon de lòm de legliz. Enfòmasyon yo, nou prale rapito presto, n ap di w ke nou konnen Anèl Joseph. Wi. Jimmy, ou raple w Anèl Joseph? Ah wi, nou gen yon imaj wi la. Ah, nou gen anpil enfo pou ou medam mesye sou kesyon Anèl Joseph lan. Wi frè m. Wi, sou kesyon Anèl Joseph, nou konnen ke Anèl Joseph, kay li se nan pòs pi wo, ebyen kote ke moun Afè Bon TV, nou te fè yon kout pye e kay Anèl Joseph, kote ke e nou raple n tout sa k te gen nan kay la. Ebyen jodi a, ebyen nou te nan pòs pi wo, ebyen m panse ke nou pral gade imaj, nou pral gade pou nou wè kòman eta andedan vin ye, kote ke nou te mande avèk leta pou li menm li te poze sele sou kay la, ebyen piske yo pa poze sele, ebyen moun rantre, yo vòlè tout sa k te gen anndan, anpil fè ki te gen anndan, yo vòlè pòt, m pa konn kisa yo pa vòlè ankò, kounye a se pye bwa yo ke y ap koupe, andedan an vin tounen on raje, e kote ke se yon zòn ki sanse abandone. Ebyen, ann gade yon ti imaj sou kay Anèl o nivo de Pòs Piwo ki li menm se yon lokalite nan katriyèm seksyon e komin Marchand Dessalines. Donk, bon, nan ka Anèl, n ap di vòlè, vòlè, vòlè. Tout sa l posede yo, teknikman, Leta ta dwe sezi yo, paske e pa t pou li yo te ye, se byen Leta, se byen popilasyon an li te vòlè. Donk, vòlè, vòlè, vòlè. Ou menm ki gen, ki ap fè krim anndan peyi an, ebyen, men sa k gen pou ou. An nou tande sa. Jan ke n ap gade li, se kay Anèl Joseph. Anèl Joseph, nou konnen ke se bandi e pòs Piwo nan katriyèm seksyon Machan Desalin. La se espas li a ke nou te wè lokal la, nou te vizite l deja. Eben, m panse ke se yon lokal ki abandone, leta pa fè anyen ladan l, ebyen li sanse abandone la. Tout bagay ki te gen la yo, yo sanse vòlè yo. Kounye a pye bwa yo, moun oblije ap koupe yo pou yo kapab fè chabon. Se yon zòn ki sanse abandone. Pa bliye ke ekip var la li menm nou vin la e kote ke n ap gen chans pou n kapab gade an gran plan de tout sa ki te genyen o nivo de kay Anèl Joseph. Vwala, e medam mesye, men kanmenm se yon gran kou, hein, kay la se yon bèl kay li ye, kay, e kou an gran anpil, e men jan nou di l, e teknikman, teknikman, m panse leta ta dwe omwen fè yon bagay avèk zòn sa, fè, ou konprann, popilasyon an, paske Anèl se yon moun ki ilegal li ye, donk vòlè, vòlè, vòlè. Ann ale Pradel. Wi, jan ke nou t ap tande li. Ebyen, Jimmy, fòk nou di w ke se pa sèlman dosye sa, kote ke n ap gen chans pou n kapab fè ou tande lòt enfòmasyon toujou. Ebyen, se nan menm kad dosye sa yo, kote ke n ap di w o nivo de kay Anèl la, ebyen, nou te fè yon kout pye tou o nivo de lekòl nan zòn nan. Ebyen, demen, n ap gen posiblite pou nou wè nan ki eta lekòl la li menm li ye, tandiske leta li menm li anonse lekòl ki gentan ouvè. Ebyen, si w wè nan kisa ke leta li menm li ye, yo ap peye madmwazèl pou pwofesè yo chèk yo, ebyen, lekòl la li menm, se kabrit nou wè ki ap dòmi nan yon lekòl ki sipoze kòmanse e fonksyone. Lòt enfòmasyon pou n kapab al pase e Salomon e kòn nan, ebyen n ap di w ke o nivo de e moun afè bon TV, kote gen pwofesè Kesnel Ledix ki se kowòdonatè Inyon Nòmalyen Edikatè ak Edikatris Ayisyen nan Woul Latibonit la, yo rankontre ak laprès jounen dimanch 3 oktòb 2021 an. Se nan lide pou kapab kontinye denonse iregilarite ki te genyen pandan dewoulman avèk koreksyon egzamen ofisyèl yo nan depatman Latibonit. Pwofesè Ledix Pelin fè konnen dwe gen chanjman ki dwe fèt nan tèt direksyon depatmantal edikasyon nan Latibonit. Genyen tou e Asley Beauséjour ki se yon avoka k ap milite nan bawo Gonayiv la, li deklare desizyon ki ap pran ant aktè e politik yo ki an konfli nan kad kriz politik la dwe reflete enterè popilasyon an. Plizyè avoka e pi lwen avoka Beauséjour fè konnen edikasyon sivik popilasyon an dwe fèt e sa ke li menm li e te di kote ke l di sa se yon veritab pwoblèm. Enfòmasyon yo pou n fini genyen anviwon 4 fanm ansent e ayisyèn ki desede nan kondisyon sispèk nan lopital piblik de Pedernal an Repiblik Dominikèn, selon Mesye Lorenzo Monplaisir, ki se jij de pè tribinal de Banàn nan zòn Anse à Pitre, ebyen li di ke l pa ekate pou gen yon tèz trafik dògàn ki fèt o nivo de lopital sa yo an Repiblik Dominikèn. Ebyen lendi 4 oktòb 2021 an, ebyen se grèv pou di non ansanm avèk gaz ki ap vann nan mache nwa, epi 2 ak legalizasyon ensekirite jeneralize leta planifye a, kidnapin, vòl ak vyòl. Twazyèm nan se non ak depòtasyon ilegal e blan li menm ap fè sou konpatriyòt nou yo ki pote mak fabrik tan esklavaj. Se grèv jeneral ki lanse atravè peyi a. Enfòmasyon n ap di w ke se prèske atravè tout zòn yo o nivo de o nivo de pòs Piwo kote ke jan ke Jimmy yè nou te anonse li, ebyen nou te di ke nou ta prale o nivo de pòs Piwo pou n di w ke genyen yon sitwayen ki li menm sanse ap fè sa n ta rele yon twalèt epi genyen mache e ki sou eta mache e Jimmy nan 21èm syèk nan zòn Pwospero, kote ke te gen yon pwojè e mache konbyen milyon e de goud, ebyen kote popilasyon an di ke genyen e ansyen e genyen depite oubyen senatè Gracia Delva lè l te kandida ki te vin fè yon pwomès, li te di ke yo pral fè pwomès sa paske te gen anpil lajan ki te la pou te fè mache a, ebyen ann gade pou n wè travay nou te di w ke gen yon sitwayen ki rele Chelo 4 pa 4 li menm li t ap fè e o nivo e de zòn Pwospero, ebyen ann gade Jimmy an atandan ke nou menm nou e pral pase Salomon kòn nan pou n kapab gade travay sa ki ap fèt kote ke moun yo yo konn gen bezwen yo, yo pa ka fè li men konsa tou gen anpil moun ki di ke e sitwayen ki rele Chelo 4 pa 4 la ki ap viv Ozetazini ebyen popilasyon an di yo ta byen renmen pou l fini ansanm avèk pwojè sa pou yo paske l ap bon, l ap pèmèt yo jwenn yon kote pou yo kapab benyen, yon kote pou yo kapab fè twalèt yo. Ann swiv e kòman sa te ye. Vwala, an nou gade, an nou tande odyo an, pi pa la swit n ap pouswiv e n ap raple w ke se yon. Kote nan espas, lè n gade espas kot twalèt la la, la si yo te fè yon ti wout pi wo kote ke nou sanse ap gade genyen yon mache ki sanse.